Donk, Lovely, ou konnen Lovely se yon timoun li ye. Wi, li poko vrèman fè eksperyans nan lavi an. Wi, sa ka rive ke li te nan yon sitiyasyon malonèt. Bon, m pa p rele l yon sitiyasyon malonèt paske gen sa ki rele aksidan. Dèfwa lè yon moun fè yon aksidan, se pa ou ki ta vle fè l. So, li rive, ou aksepte l, ou soti ladan l, epi lavi kontinye. Yeah, aksidan pa gen klaksòn. Men, se yon timoun, fò m di ou, ou pral oblije mete jènjan w deyò pou rive sou li, pou ka kapte li. Lè m ka reyalize sa, paske m te dwe ba l telefòn mwen pou rele l, li pa janm menm yon tèks, yon kòl li pa janm ban mwen. Enben, se la m ye avè w, Dòk. Se la m ye avè w. Gen kèk ti bagay ou ka rele li, ou chame li, gon fason ke antanke gason, ou pase maladi renmen, ou fè anpil eksperyans nan lavi a, ou kapab rive sou Lovely. Yes, se pou sa fò m di w m prè pou m fè tout sakrifis, fè tout sa m dwe fè pou Lovely. Dayè, mwen la, m pa vini pou m sèl pou m itilize Lovely. Ou pa vin ranse. M vini pou m pwoteje Lovely. Paske m sonje depi premye jou m te parèt nan biwo an, se kòmsi se yon espri ki te parèt devan m. Ki di m, wè madmwazèl sa a, fò w pwoteje l. Anj gadyen Lovely yo, anj gadyen, ou konnen tout moun gon anj gadyen. Egzakteman. E m panse ke ou vini pou bon wi. Men sepandan, li pral mande yon ti travay pou fè a Lovely pou kapab kaptive Lovely pou jwenn atansyon ke ou bezwen nan men Lovely. Men m pap ba w manti, Lovely gen anpil, anpil, anpil nèg dèyè l. Oh wi. Li gen yon patnè nan lame ki fou pou li, madly, madly, madly crazy about Lovely. Li gen yon lòt ankò, yon mesye, yon biznisman, entrepreneur, li gen gwo dilè, mezon, machin, isit, Bahamas.